Konsa w achte l avèk tout tou sa ladan l, cheri? Oh. Kiyès ki manje gato a? Oh. Hein? M pa manje l non paske l gen yon tou ladan l. Men, oh, cheri. Mwen sispèk wi. Men se kiyès ki vin nan gato a? Mwen menm m pa konnen. Bon. Lè m, kite m pale. Lè m, lè w wè ou annik vini an, ou di w pral pale a madanm ou, kounye a la, ou annik tou leve m leve m al rele Loukou, m di vin gade jan mesye mesye non match. Kounye a la li vin chita la ansanm avè m, m pa konnen. Men yo poko. M te gon kabich ak t ap pran m, m pa konnen si se Loukou. Yo pa vann gato avèk yon tou ladan l. Non, li gen dwa, ou pa, ou mande mari w, li gen dwa M fini wi cheri, ann kite sa, ann kite sa. Mwen menm, m pa ka. Se anndan m te, m te kouche, m t ap dòmi. Pandan m kouche m ap dòmi, e rete m rete misye vin leve mwen. Kounye a pou m vin gade yon match, paske mwen depi lontan m renmen Messi. Li di m o wi men gen Messi k ap jwe. M di o fanatik Messi m ye. M sot deyò a la m vin gad match. M pa menm konn si te gen gato la menm. Bon la m ka plede pou li paske li menm avè m, li menm avè m nou pou ye. Li menm avè m li pou Non men si m pa. Ou pa eseye mande tou kote w t achte gato a èske yo te ba w gato vyèj? Yo pa janm vann gato avèk. Yo gen dwa, li gen dwa pa, li pa t mande youn vyèj, si w wè l gen tou, li pèdi. Ann kite sa cheri. Yon gato tou nèf, yon gato tou nèf m pa mande kijan sa fè gen tou a? Kounya m vire la nan deyò epi gato a gentan gon tou ladan l. Li ap toujou parèt konsa. Kòman gato a pa vyèj la? Ou kwè di w jwenn tou ladan l. Ann bay vag. Nou bay vag wi, nou mèt enjoy. Sa mete la, si moun ki manje l la, la fin manje l. Ah. Cheri, m pa konprann sa k ap pase a ditou. M doute wi. Ou doute sou tèt ou? Sou ou, kòman m ta fè doute sou tèt mwen? E kounye a m ap konprann sa w fè a. Mouvman w fè a bay mouvman ti vòlè, ti visye. Mouvman ti vòlè. M ap dòmi. Ou vin leve mwen pou m ka vin chita la avè w. E nòmal, nan espas m sa, m pa santi kòmsi espas sa, m ap ka ret ladan l, m santi m ante m rele w. Ah, kounye a w bezwen, kounye a lè w fè m vin chita la pou yo ka sispèk mwen. Ok, ok, imanije w, gade jan kòmsi patwon. Ba mwen dan w, ouvè dan w, ouvè dan w, ouvè, ouvè, ah, ouvè, ah, ah. Ou bose, ou gentan bose, ou fin manje, ou gentan bose. Pa ranse avè m tande baz. M pa wè kras yo nan bouch ou, ou gentan bose. Ou wè m pa doute de ou, ou wè m pa doute de ou, m pa panse ou k manje l. Pa panse mwen k manje l tou tande chèf. Si w pa manje l, dam nan pa manje l, mesye a pa manje l, e nou de ak la, kiyès, m pa manje l, kiyès ki manje l? Sak pou di w se pa bèt ki manje gato a kote yo sot achte l la e kite tou a ladan l. Fòk yo panse a sa tou wi. Pa gen pwoblèm. M pap gad match ankò non. E, pase vwa. Pase vwa. Oh, sa pa piti a mesye. Se piti a men la m kanpe. Se pa prese mwen non. Yo! Ak gen la? Ah, ou pa prese mwen non. Oh, desann non, desann non. Oh. Mèt raze, vini la non. Yo, yo, talè. M raze. Yeah, m ap chache w men, m pa wè w papa, sa k pase? Ah, m vin ray, m gen la. M ap chache w m pa ka wè w papa. M la. Sa k regle men, afè jèn jan w ap regle men. M poze m, m solo men. Sa k pase men, sa k pase? Hein? Sa k pase? M ap chache w papa, depi lè w fin pale ansanm avè m nan men. M te di w m al pale ak granmoun nan papa. Ou t al pale a manman w? Yeah, m t al pale a manman m, men m tounen deyò lòt bò a. M fè nenpòt 3 vwaye deyò lòt bò a, wi menn. E wi, manman w t asepte? Oh! Bon, m te di m pral pale avè l, men depi m pale avè l, ou konnen m ap konvenk li pou ou, menn. Anben, di manman w, di manman w don't worry pou mwen, di manman w gras a Dye don't worry mwen, m jwenn yon fanmi. Ou jwenn moun? Oh, men m kontan. Kounya la, kounya la, e la m rete, e la m rete anba. Lè w vire sou konsa, wi. Ou rete. E nan blòk sa m ye, wi, menn. Yeah, yeah. Ou wè yon bèl kote m rete nan yon bèl blòk? Bèl kote, wi. Bèl a bèl vre. Wi. M jwenn yon paran, moun yo pran m, y ap byen fonksyone avè m, y ap byen sèvi avè m. M ap byen fonksyone avè yo tou, m ap ba yo sèvis. Yeah, kontinye pa fè dezòd e ba moun yo sèvis. W ap viv, menn. N ap gentan yon bon nèg ou ye. M pa fè dezòd, monchè, m pa fè dezòd. Okontrè la, ou wè si pa egzanp, jan ou kwaze avè m, ou kwaze avè m la, e se paske m gentan kòmsi fin jere tout bagay. Anndan nèt. Yeah. Tout travay nan kay la. E konsa manman w ta pral byen. Alèz la. Si, bon, m te regrèt wi, menn. Si yo te gentan jwenn mwen. Kounya la, ou pa bezwen enkyete w pou mwen. Kounya m ap viv. Ou revoye m lakay ou a la, m pa ta pral twò byen pase sa. Oh, pa fè sa monchè, ou wè m ap mal pase. Wi, dèfwa, dèfwa. M t ap sòti avè w al sou plas. Pou nou sòti, menn. M t ap chanje m avè sa sou. Sèl sòti, sèl sòti, sèl sòti moun yo pa janm fè ti sòti avè m. M t ap sòti avè w, baz. M t ap mennen w al jwe, baz, nan entènasyonal, tout kote. Pou rad la, ou pa bezwen foure djòl ou jis nan dosye konsa. Salut, salut. Salut. M annik wè m chita epi ou t ap fè ti tiktok ou, m wè w gentan pran tout materyèl ou ap retire w. Pinga w panse se yon vòlè m ye. M pa vòlè. Non. M wè w doute. Genlè se aparans mwen w ap gade, ou yon ti jan doute. Paske sa w ap gade sou plas la toujou gen polis. M pa kwè si m ta yon vòlè epi se la m t ap gen. Non, m pa di sa non. M pa rive jiske la. Gon moun ki chita kote m, m t ap fè yon bagay, mwen retire yo, m jis. Sa vrèman fè m plezi paske ou yon Ayisyèn ki janti tankou w. Ou konprann? Ou pa imilye m, ou pa repouse mwen. M pale avè w, ou reponn jantiman. M vrèman apresye sa. Non, pa gen pwoblèm non. E se kòman ou rele menm? Léa. Mwen Léa. Bèl ti non, bèl ti non. M vrèman apresye sa, bèl ti non. Mwen non pa m se Loko. E ou pa konnen m ap prezante mwen. M se yon antreprenè. A vle di mwen m se yon nèg, m vin isi depi an 86. M isi lontan. Ou konprann? M se nèg ki vini la depi epòk, depi epòk, e kòman prezidan sa te rele? Depi sou Bush. Depi sou Bush mwen isi. M fè anpil pwogrè. A vle di ti jenn k ap vini kounye a, yo vrèman pa konn peyi a, yo pa konn kijan pou yo abiye. Mwen menm, m pran fòm peyi a, m abiye m konsa pou moun pa konn sa m ap fè. Men m se yon nèg ki fè anpil pwogrè an Ayiti. M gen nenpòt 10 kay an Ayiti, m pa gen moun ki pou jere yo. Se bandi k ap feraye ladan yo. M gen kay Petyonvil, m gen kay Bèlvil, m gen kay Tomasen, Tomasen 25. M gen yon kay la, m gen yon kay Taba. M gen kay nan tout kat kwen peyi a. Sa vle di m se yon moun k ap byen viv. M isi la, se pou plezi m isi. Sa vle di m ap chache yon moun pou m fè vi mwen. Se sa k fè pandan m ap pase a m wè w la, m tou rete, m di petèt gendwa se jou chans mwen. M ap pran chans mwen. Èske ou pa gen moun nan vi w pou kò w? Ah, m pa di sa pou anyen, m di. Ou pa ka gentan wè. M ta fè update ou monchè. Ou pa ta konn pou m update ou menn. Chè bèl tenis. M update wi, m update, m ap dòmi sou kabann. Bon, m ap dòmi an patnè. M konn leve nan fon nwit, m pouse l atè. M kenbe kabann mwen pou mwen sèl. M t ap ba w chanm pou kont ou. Yo ba l dòmi tou. Non, m gen chanm pou kont mwen. Li gen ladesant nan chanm mwen. Kòmsi li ap fon pase, men m pa twò lwen fè voye l ale non. Wi pase. Pa bay twòp dezòd menn. Wi. E sa k pase menm? Mwen m pap twò rete non. Enben, m te kontan wè w. Men ou pap ban mwen siye menn. Patnè nou ye mwen, fò ban mwen dènye siye menn. O ala chen anlè. Kòman m ap ba w siye a? O kòman chen an menn? E pa patnè mwen? O ou sou moun. Ou pa ka. Non baz, son moun aparan m ye. Sa e bagay lè w te wè m te ti wazif lari. Pou wap di m si e machin pou ou kounya ou pa ka wè m byen, ou pa wè jan figi m byen fre. Ou pa wè m di w konsa men kote m rete? Ou ka di m ou p ap siye. Non monchè. M pa gen pwoblèm avè w menn. Non m tou wè, ak gen la kolòn. M tou ènmi avè w la. Ou pa wè jan moun kòmanse ap salye m, ou pa wè nèg serye k ap salye m. M pa di l pou m deranje w monchè. Non monchè, ou pa ka ap di m siye machin mèt la. Ou pa ka ap di m kòmsi. Èske se pa patnè m mwen? Bon m esplike w vi m, m esplike w vi m, ou kwaze avè m, m ap pale antre moun a moun avè w, paran a paran, moun ki gen paran. Kounye a kareman w di m pou m ba w siye, pou m ba w siye kisa? Pou m ba w siye dewèl. Èske se pa patnè m mwen? Non, chache ti kokorat lari pou siye machin pou ou baz. Ou frekan anpil wi, e m regrèt m te soti bò lari a wi. Se chanje. Wè si, wè nenpòt lè, nenpòt lè w kwaze avè m ankò, ou di m konsa pou m siye machin pou ou m ap fout on blow. Non men nou pa p rive nan nivo sa monchè. E piti m ou ye, nou pa p rive nan nivo sa monchè. M pa piti w baz, m pa piti w. But m pa gen moun nan vi m non mwen. Mezanmi yon bèl timoun tankou mesye moun nan zòn bò lakay ou genlè pa gen je non. Gade mwen m annik ap pase m gentan wè w. Epi pou ret nan yon zòn pou nèg pa ka wè nan ou. Bon, kòm ou di jodi a e jou chans ou. Petèt. Petèt. Mwen menm, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti. Si w aksepte mwen menm avè w nou renmen, m p ap ba w manti. Gen yon pakèt bagay ou ka benefisye. Men isi la, m ka montre w lakay mwen. M ka mennen w lakay mwen, w ap wè kay mwen, kay mwen meble, pa ti bagay, bèl bagay nèt. Kay santi bon, ou konn wè Ayiti, m di Ayiti, ou konn wè isi, lè w rive kay yon Ayisyen, tout fatra yo jwenn nan lari yo ranmase yo met lakay yo. Kay mwen pa konsa. W ap jwenn kanape, w ap jwenn bèl tab, bèl salon, bèl televizyon nenpòt 100 pous. M panse yon lè m ap ale pou ou. Bon, e pa ou k ap di m bagay sa a. Ah, ben, mwen m pa gen pwoblèm. Sa vle di mwen m gentan ouvè pòt kè m ba ou, si w vle ou ka antre ladan l. Ok, pa gen pwoblèm. Si w enterese, nou ka fè bagay yo, nou ka echanje nimewo telefòn. Nenpòt lè w vle m mennen w lakay mwen pou w aprann konnen m. Epi, ou pa m konnen nou ka fè vi nou, mwen m gentan renmen w deja. Tèt chaje. Ou pa renmen m? Ou pa ka ap di m siye machin pou. Antouka tcheke m, m t ap ba w yon bagay menn, kòm ou fè frekan ansanm avè m baz m tou pa jere w menn. M pa bezwen bagay nan men w. Sa e bagay pou w fè ti chen loko. E loko k ti chen, e loko k ti chen ki toujou ta bezwen. Ti grangou sa e li. M ap ba w lòt moun pou sèvis machin pou ou. Mwen menm kounya la, s on moun a paran m ye. Kounya, si manman m sòti li jwenn m ap siye machin pou ou. Kounya kisa l pral di m? Pandan se tan l te gentan retire m, li retire m nan kokorat la. Ou frekan anpil. Pa ranse avè m. Frekan derespektan pèmèt. Pa janm ranse avè m. Pa ranse avè m ankò. Ou pa bezwen fache nan tout nivo sa bro. Vin di m siye machin pou ou frekan. Ou pa manke pa renmen fasil. M pa twò lèd non. Ou pa manke pa renmen fasil. M renmen fasil. Depi m renmen moun nan m livre kè m. M ouvè kè m. Ou mèt antre lè w ba l kout wòch ou kraze l sa e ou menm ki pral konnen. Paske m gentan ba w l m ba w l nèt. Bon ou pa p eseye pran chans ou avè m cheri. M gentan damou, m gentan damou mwen. Ebyen. M wè w deja nan rèv mwen. E vre? Wi, m wè w deja. Men w bay pawòl anpil. A men mwen, si w panse m ka bay pawòl. Ou si w serye konsa? Ou pa ta vle fè eksperyans lan? Èske w vle al lakay mwen? Paske m pa, m pa, kòmsi m pa tèlman, m pa tèlman like lè moun yo kòmsi y ap prezante tèt yo. M pito, pito e mwen menm, but pito e mwen menm ki dekouvri, but m pa tèlman renmen. Jwè m nan la m gen 10 kredi kat, m gen American Express, m gen Discover, m gen Capital One, m gen menm kredi One moun yo pè pran. Menm black cat ou genyen tou wi. M pa gen black cat, m pap ba w manti. M pa nan bagay ba w manti a menm. M poko renmen avè w m pral ba w manti. M pa nan bagay black cat, m pa nan black cat. M pa nan black cat la. Depi w di l. Ou pa, èske ou pap pran chans? Ebyen, n ap swiv pou n wè. Ebyen, cheri, met nimewo, banm, fè madanm mwen banm nimewo. Cheri, jodi a m pral wè sista wi. Gen lontan m pa wè sista. Oh, ou pral kote l? Mhm, sa fè lontan m pa wè l. Kibò nou prale la? Ah, ou konnen, nou pral fon ti flannen. An pasan, kòman l ye? Sa fè lontan m pa wè l wi. Ah, men ou konnen li la wi. Ou pa wè m anba, cheri? Oh, gade la pou wè, gade la, gade la. M sonje m te mete l la wi. Pou wè, pou wè. Oh, ay, sa m ap di. Madanm wi. Met nimewo madanm mwen. E gwo koze. Ou mèt pale fanm ou de mwen, di w jwenn yon nèg ki vle ede w, ki vle spend ou. Ah men depi w di m. Ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt nimewo. Ou tande sa m di w la? Si w gen sè, frè, ou mèt pale yo de mwen, tande. Ebyen pa gen pwoblèm. M pap kite w, m pap kenbe w twòp non. Ebyen pa gen pwoblèm. Bebe mawou jalou, pa ret la pou kò w. Non m prale. Ou tande? Ya. Mawou jalou pa ret la pou kò w. Ebyen ok. Men madanm mwen dous mesye. Ebyen ok. Gade yon fanm m genyen mesye. Gen fanm nan byen fasil. Mesye pou di m ta pran chans mwen la vre. Eh li tap bon wi. Jan m wè lap foule l la la. Ebyen map tante kanmenm. E sa m pa renmen avè w. Ou ta ale avè m. Ah cheri, m konnen w pa prale. Ou pa mande m pou m ale. Ou pa mande m pou m ale. Ou ta prale. Pou m ale. M te prale avè w. W ap fè yon ti pen a mwen pa cheri? Non, non, non. Cheri? A sa ye la? Ah! Mwen si m ap kapab ankò. M antrave sèt fwa si. Bon sa k pase menm cheri gad on pen. Men! Kòman pen sa ye la cheri? Sa sa ye la? Non, cheri n antrave. Nou antrave sèt fwa si. Pou jan m grangou la espwa pen an m gen men kounya m jwenn yon tou ladann. Bon sa sa ye la? Bon cheri n antrave, bon nan kisa nou tonbe la? Cheri antouka ou konn sa k pase, pale a Loko lan, mwen menm m ap pale avèk Dodo. Ou tande byen sa m di w lan? M pa ka konprann. Tout bagay ou met nan kay la la, ou jwenn li yon lòt jan. M resi pa ka konprann atò. Non. Men bebe a pa enkyete achte yon bagay cheri. M pral pale a Loko, pa gen pwoblèm. Pa fè kòlè. Antoulèka, degaje w. M gentan pa bezwen l ankò. M gentan pa sou sa ankò non. Pa fè kòlè cheri, m pral jere sa. Ah. Damn. Monchè, e ou konnen se mwen ki te vin avè w lakay la. Se paske mwen menm avè w, nou konn kote nou sòti. Yo toujou di, peyizan ak peyizan, nou pa ka kite sa pase nenpòt jan. Ou konprann? Bon, ou lakay la, si gon bagay ki pase, se tankou kòman, se tankou ou vin fè pati de fanmi an kounye a, ou konprann? E, monchè, eskize m wi, paske se pa bagay m ta dwe vin fè. Men sa pase, nou oblije, m oblije mande w. Ou mèt pale avè m, pale avè m. Ya. Men baz mwen, èske se pa ou ki pran nan gato a? Vini non, Dodo, vini. M bezwen w pou m fon ti pale avè w. Ou anfòm? Tout byen. Ou sonje lè m te pran w nan lari a? Kisa m te di w? M te di w m pa vle pwoblèm. M ba w pwoblèm la? Ah, m pa di w ban m pwoblèm cheri. Tande m Dodo. Si gon pwoblèm la, konn e Loko. E Loko, mwen k pwoblèm nan. M pa di nou youn, m pa di ni se Loko ni se ou menm ki pwoblèm nan. Men kite m pale avè w. Gen de bagay k ap pase nan kay la m pa ka konprann. M vrèman pa ka konprann. Nenpòt sa m mete nan kay lan la, yo manje ladan l. Mwen achte yon pen m met la, m jwenn yon gwo tou ladan l. Alòske m grangou maten an, m bezwen yon ti pen pou m manje, lè m al gade m wè l gen yon gwo tou ladan l. Manje a la. Epi ou pa rele Loko, ou kesyone l. Talè cheri, se mwen ki te vin avè w. Jimmy li menm. Sa vle di m pa ret sispèk? Tande cheri, tande. Jimmy li menm ap pale a Loko, mwen menm se devwa m pou m pale ansanm avèk ou. Tande m. Menm manje m mete pou Jimmy, manje a, yo manje ladan l. M pa ka konprann, pa gen rat nan kay la, pa gen sourit nan kay la, pa gen anyen nan kay la k ap manje nan manje yo. M pa di sa k ap fèt lan se ou menm k ap fèt, ni se Loko k ap fèt. Men ou konnen le jou menm m kenbe moun sa k ap ban m dezòd sa nan kay la, m ap mete l deyò. W ap kale l? Non, m ap met, m pa kale m ap kale, m ap mete l deyò. Monchè avèk anpil respè m gen pou ou tou, si w pa t zanmi m m t ap di w sa Kasayòl te di bèf la. Paske mwen m se yon nèg ou konnen depi lontan kijan m ye. Lè w mete yon bagay yon kote depi yo pa t di m se pou mwen l ye m pa foure men m ladan l. M respekte moun anpil. M ka gen tout defo, men m respekte moun anpil. E si gen yon bagay nan kay la, m ta vle pran l, m ap mande w otorizasyon dabò. M ap di w, mesye entèl, èske m gen otorizasyon m ka pran yon ti kal nan sa? Ou ban mwen l, m ap pran l. Madam entèl, èske m ka fè tèl? Ou dakò, ou dakò. Ou pa dakò tou, m rete nan limit mwen. Ou konprann? M pa t ap janm gen ni l dwa baz mwen pou m ta al foure men nan gato madanm ou pot pou madanm ou. M pa konn si se lòt frè a ki t anndan an, si se li menm ki foure men nan bagay yo, mwen menm m pa konn bagay konsa. Dayè se dòmi m ap dòmi misye vin rele mwen, misye di mwen wi gon match foutbòl li pa ka ret devan pou kò l. Sa vin fè m santi misye genlè se li menm ki fè bagay la, li l ap bezwen konpayi, li bezwen yon moun ki pou kenbe l konpayi. Kounye a la misye bezwen akize mwen Kounye a li vin fè w kwè se mwen. Men jamè m pa t janm fè yon bagay konsa. M pa t janm fè yon bagay konsa. Bon, m te gentan panse se pa ou ki pran l wi, men ou konnen, si nou tout nan ka la kanmenm fòk m mande. Wi, m dakò. Si se pa ou, konnen se frè a, pase. Ok. Li pa, li pa, li pa mwen menm, li pa mwen menm. M pa di se ou menm. E si l ta mwen menm, wè l ap janm kenbe m. E si toutfwa tou se ta ou menm, m pa kache di w sa. Ou wè m renmen w anpil, se sa k fè m pran w mete w, mete w lan kay mwen. Paske m pa gen timoun avè m. Si toutfwa se ou menm k ap ban m dezòd lan, m pa kache di w, m ap mete w deyò. Kè m p ap menm fè m mal pou ou, m ap mete w deyò. Li pa mwen menm, li pa mwen menm. Si l ta mwen menm, ou pa t ap kenbe m, ou pa t ap ka kenbe m. M swete sa. Ou pa t ap konn si se mwen tou. Jan m malen. M swete sa. M swete sa. Se sa m te gen pou m di w. M swete dezòd k ap fèt nan kay la. M swete se pa ou menm k ap fè dezòd sa k nan kay la. Ou tande sa m di w byen? Ou wè m renmen w, m mete w la, ou alèz, ou manje alè, ou dòmi alè. M swete se pa ou menm k ap ban m dezòd sa. Se sa m t ap di w wi. M swete sa. E pa mwen menm. M pa t ap janm, m pa t ap janm al foure mwen nan bagay ou la. Ah, m swete sa wi. Paske wè, menm, menm, menm mari m ap di m konsa, se, se mwen k mennen timoun k ap vin fè dezòd nan kay la. Li mennen Loko vin, vin M pa di se Loko tou cheri. M pa di se Loko, ok? A men, e nou de a la ki, e nou de a la ki, ki parèt sispèk. Si l pa Loko la. Mwen menm, bon l gentan pa. M pa bezwen, kit se youn nan nou k ap fè dezòd lan, m ap mete nou deyò. Pa t gen de moun ki te la, se te ou menm avè l, ou konprann? Misye te devan pou kò l. Misye te devan pou kò l, se apre misye vin rele m vini, menm m kouche anndan, menm deyò m pa soti non. E paske mwen, m renmen ti foutbòl mwen. Epi misye di m, men gon match k ap bay la, m mande ki ekip k ap jwe, li di m Messi sou tèren an, mwen m son nèg depi m piti m renmen Messi. M ap gad Messi depi, depi lè m nan vant wi, m ap gad Messi. Dakò, enben. E m pap bezwen konnen m ap mete nou toulè de deyò. M gentan rele w manman. M konnen sa cheri, m konnen. Dodo, èske m pa renmen w? Bon, ou vle mete m deyò? Èske m pa konsidere w kòm pitit? Ou di w ap mete m deyò? Ou pa alèz? Ou di w ap mete m deyò? M pa di w m ap mete w deyò, Dodo. Mwen di w si se ou menm k ap fè dezòd sa, m ap mete w deyò. Ou pa yon bon manman. Paske tout sa m mete, tout sa m mete, tout sa m mete, swa yo gen yon bagay ki manke, swa yo manje ladan l, mwen vrèman pa apresye sa k ap fèt nan kay la. M potko janm gen dezòd sa k ap fèt nan kay mwen. M konprann ou wi, m konprann ou a fò w pèdi, fò w fache. Men lè w s on manman, gen kèk reskonsablite fò w pran. Enben, ou fon poze w la? Ah, m poze, m poze. Enben ok gason, m ap pran ti van. M bliye di w sa tou. Ou te konnen madanm mwen di m, menm pen li met anndan yo manje anndan pen. Sa w di m la menm pen wi? Menm pen. Ah menm, sa e mouvman ti grangou, ti visye, ti vòlè. Moun nan pran pen, W ap pran moso. Mwen menm antanke loko, mwen menm nèg antanke mwen, m bezwen bagay la, mwen on pen la, m ap pran moso ladan l. Men si w wè moun nan ka pran anndan pen an, l chita l manje l anndan l, sa e mouvman ti grangou, ti vòlè, ti visye. Ou konprann sa m di w la? Monchè, fò w pridan avèk bagay w ap met anndan an. Paske li pa bèl, li pa bèl. Enben pa gen pwoblèm non frè m. Enben ok gason. Ok. Mwen menm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa monchè. Pou menm pen yo met anndan kay la, moun nan jwenn mwayen pou l manje anndan pen an. Ah, pa met yon pwazon anndan yo fout pete fyèl yo. Se vòlè yo ye. Gen kèk bagay ou pa ka annik kouri di konsa, si e ta mwen menm ou t ap mete m deyò. Li pa mwen menm non. M pa di se ou menm. Li pa mwen. Ah! Li pa mwen. Ok, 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 ann kite sa. M pa di se ou menm. Tande m. Si se ta ou menm k ap fè sa, m ap mete w deyò. M redi w sa ankò. Ou pa renmen m. Ou pa renmen m. Kot lanmou parantal la? Dodo, lapè, ok? M pa di se ou menm. Ban m lapè m nan kay la, ok? M konprann. Epi pa pale sa. M fini wi, m fin pale. Ok. Madanm, sa k ap fèt? Mwen konnen cheri, nou la. Pa ti bèl non sèm. Ah. Ala maryaj fè moun byen. Manman ou konnen. Jimmy trete m byen. Mwen renmen sa wi sèm. E ou menm sista sa k regle? Ebyen nou la sèm, n ap gade. Ou konnen pitit, n ap bouje nan Amerika ou konn kijan bagay yo ye, bagay yo pa fasil. M konn sa. Depi ou pa gon moun pitit, ou konnen bagay yo pa. Men sista, ou konnen li lè a laj ou ye a la pou gon moun? E pa konnen m pa konnen non madanm. E pa konnen m pa konnen. But ou konn kijan Amerika ye deja. Ou pa konn moun yo, ou pa al antre anba yo. Oubyen, pandan w ap di sa pitit, m, dènyèman, m t al sou plas lan, m al fè ti tiktok mwen pitit. Ou konnen ti tiktok mwen menm, m pa negosye. Ah, m konn sa manman. Pitit, m jwenn yon mesye ou menm. Pa mesye non, kòmsi, m p ap di l jèn tou non. But, Lè l te vin chita kote m pitit, t ap pale, t ap esplike m bagay, Amerika bagay, t ap ban m ti konsèy tou. But, nou te pataje, m te arive pataje nimewo ansanm avè l, nou pale wi. Sa nou di konsa? M p ap ba w manti, nou pale. Bagay, nyanm, kite m ak ou. M konnen w sista. Atansyon, li lè pou gon moun sista. Pa jwe non. Non, m p ap jwe. Antouka, pa jwe. Non, sèt fwa si m p ap jwe. But si mwen. Men talè sista, fò w konn moun nan wi. Non, tande, m ap konn moun nan avan wi. Exactly. But m pataje nimewo, n ap pale, bagay, tou sa. But M ap rale l sou fil pou m wè kiyès li ye vrèman. But m ap, depi tout bagay diska, m ap mennen l ba ou. Ou konnen mwen menm m p ap fè kou rate. Se konsa bagay ye. M konn sa, m konn sa jistis. Antouka pitit, m ap gade pou m wè wi. Apre sa, kòman Jimmy ap bouje avè w la menm? A men ou konnen. Nou la. Fò fè vòlè. N ap bouje byen. Non, n ap bouje byen. Tou piti. Ou konnen, dan ak dan pa janm pa mòde, sista cheri. Wi, enben sa wi sè m. Men li lè pou gon timoun wi, byen ke m poko gon timoun, li lè wi sista pou bay fanmi yon timoun. Li lè wi pou bay, ayayay sista. Non sèlman ou pa deside jwenn yon moun, ou pa fè timoun. Mwen menm ki pi piti pase w m gentan marye, m ap viv nan kay a mari m. Ebyen chans pa w pitit, chans pa w. Mwen menm, mwen menm, bon, bon, mwen menm, dat m nan Amerika pitit, m ap bouje isit, bouje lòt bò. E moun yo k pa safe konsa wi madanm. Moun yo pa serye non. On sèl bagay ou regle nan telefòn, sèl bagay foutbòl. Oh! Sa gen la ti mesye? Nan anfòm wi la. Anfòm, anfòm. Kote madanm mwen? Li pa la non. Shit. Shit. Anben ok. Men sa n ap di madanm mwen. M pral jwe yon bagay, di l m ale kote moun li konnen l konnen an, m al jwe yon bagay. Tande mesye? Lè n vini n a kite sa la pou li mwen. Sa e manje l pou l? Wi, m kite pou li. Pou li? Wi. Anben. N a wè talè. Alèz, alèz. Ok, ok. Pa bliye. Pa pèsiste non, depi w wè l mande mwen, di e kote m konnen m konnen m ale, tande. Di l w al nan fi. E jwe m a jwe, e jwe m a jwe. E m pa loko. Ok, ok. M ap gentan, e gason m ye. Ok, ok, ok. E pa bliye pèsiste non, si l mande pou mwen di m al konnen kote l konnen l konnen an, tande. Ok. Wi pitit. E jan m ap boze an pitit. Mesye sa di m, he, li gen sesi, li gen sela, li gen se lòt bò, li gen isit. Ou panse l gen yo wi? Bon. W ap swiv toujou. M pa p diskrimine l non paske m pa wè kòmsi, ou konnen ou pa ka jije moun sou aparans. Men. Men m pa vle w pran nan pyèj non. Non, ap fè sa non, oh. Men ou konnen kòmsi. M pa balanse l, men m pa souzestime l tou. Ou konnen ou pa ka gade moun sou aparans. But l ap di m, li gen sesi, li gen sela, li gen sesi, li gen bèl gason. Li Ayiti, li pa lèd non. Bèl ti bagay sèl. Pitit o. Mwen menm tou la, sista, m ap try lontan pou m fè yon timoun wi. Ah, m ap eseye, ou konnen, kounye a m vin gen yon moun ki rete avè m nan kay la, ou konnen. M ap gade. Men sa l ye wi. Wi. E Bondye k bay pitit, pa bliye Bondye k bay pitit, ou ka pede try, ou try, ou try, ou try, ou pa janm jwenn pitit. Bezwen ba manman m yon pitit wi. M bezwen bay youn tou wi. Ah, ou pa sou sa, sista. Bon, mwen menm ki pi piti, m gentan bezwen bay pitit. Pè m pè konsa, pè m pè konsa wi pitit. Antouka, degaje w sista. M ap degaje m wi pitit. Ok. M kontan wè w wi. Sèlman fè pridan avèk moun sa w di a, epi kou rankontre moun nan, fè m jwenn moun nan. Ou konnen m ap pote l ba ou. Ebyen, ok cheri, ok. Sèlman, ou santi l gen bagay nan men l. Li gen bagay nan men l wi sè m. M santi sa sè m. Li gen bagay nan men l. Ou konnen m pa renmen, m pa yon moun ki konn fè djòlè pou moun. Ebyen, ok. Men li gen ti bagay nan men l cheri. Ebyen, ok sista. M kontan wè w madanm, ou bèl wi. Oh, e pa ti bèl ou bèl. Ou menm e gwosi w ap gwosi, ou bèl wi fi. Sa pou m fè? Ou jwenn manje, w ap manje. M pa konn se paske m ap dòmi dèyè do Jimmy chak swa, e mèg mwen pa mèg. Ti gade ti jalouzi w ap fè tou non. Mwen konnen jalouzi a ladann tou, ou konn sa. Bèl ti gason sa w gen nan men w lan sè m. Piga, piga, ou manje l nan men w deyò a. Non cheri, w ap kapab. Ebyen sa n ap fè cheri? Mwen menm m ap bay, m ap al pran ti lè deyò. E depi lè m vini an m pa fè ti chita deyò. Ou pral pran lè. M ap kite w la. M ap kite w la, mwen m pral pran ti lè deyò. Ah, ou degaje w monchè ou granmoun. Ou al pran lè deyò epi m di sa. M panse ou te gentan al pran lè a deja. M wè w sispèk gason. M sispèk. Paske dènyèman la misye fè yon kou, tout moun doute de mwen. Yo panse m gen dwèt mwen tranpe nan bagay ki fèt la. Mesye Jimmy vin jwenn mwen, li jwenn mwen, l ap di, èske li vin doute de mwen la, èske se pa mwen ki te foure men m nan gato, sesi laba. Kounye a, si m jwenn yon menm pen manje nan kay la. Manje sa la m ta fon soti deyò a la m fon 2 kout pat la lè m tounen m chap vin ladan l. Epi sa w tande a mwen wè l akize. Antouka, ke yo akize m pou de bon. Jodi a m ap fon kou wi. Paske misye tout, e tout lè mwayen misye ap vin nan manje a kanmenm. Antouka, jodi a w ap pase lakay, chak jodi w ap pase lakay. Jodi a ann ale mwen an pase lakay. Jodi, non, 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 Pa gen m ap fè lakay la. Non, cheri, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, sista. Pa gen m ap fè vre non. Ann ale non, pitit ou menm ti cheri. Jodi a m ap pran kou. Oh, oh! Oh, gen bannann wi mesye, gen bon ti bannann. Ak bon ti bannann, bannann nan di papa. Gen poul. Ban m goute nan diri a mwen. Ay, pot, ay, papa. Depi ou wè m gen malè, m pa manje ladan, akizasyon sou do m. Yo mèt lage akizasyon pou de bon. Mwen m gen pwoblèm sa avèk patwon Jimmy bò isi a. Madanm li pa renmen fè manje. Yo toujou ap òdè nan lari. Bon ti tomat. Chwa vin mwen lajan kanmenm. Mwen pa manje, m pa ka pran anpil. Men l pa mal non. Gade yon restoran ayisyen. Mwen pa anpil vyann. Sèl restoran ayisyen ki pa renmen bay vyann nan manje. Mwen di nan plas li papa. Si m lage sa nan poubèl, y ap sikile aprè se mwen. M soti deyò papa. M al dòmi, m al dòmi pito. Bonsoir. Bonsoir. Mwen? Mwen di bonswa, bonswa. Konbyen moun mwen la? Bonswa. Kòman ye? Kòman ye cheri? Anfòm wi gras a Dye. Sa w gen la? Kalme w, kalme w, kalme w. Ou pa menm konnen m. Tout sa pa bezwen. Ou pa menm konnen m w ap vin touche m. M ka al pot manman m plent pou ou wi bòs. Manman? Oh. Men se yon jenn gason mwen la. Ya, manman. Se yon timoun mwen la. Manman adoptif mwen menm. Ban m di w yon bagay. Kote w rete la? Kote w rete la? La m rete la. Men w se yon bèl ti gason wi. Thank you very much. Ya, ou se yon bèl ti gason, ou merite ankadreman. M ankadre la wi. E nan lari m te ye. Yo ankadre w. M pran l ankadre m. Oh cheri, m pap kite w ale. Ou pap ale non. Ban m di w. Ou pap ki? M pap kite w ale. Ou pap, kòman ou pap kite m ale? M di w yo ankadre m. Tande, sa vle di mwen ka ba w plis ankadreman. M pa vle plis. M ok. E si m ba w l nan nivo ke w ye an? Tande, ou wè lakay mwen? A yon gason m ye la oubyen yon fi? M ka nenpòt sa w vle cheri, kiyès ou prefere? Sa pral depann de sa w prefere. Kisa w vle cheri? Kounye a se kisa w vle, li pral depann de kisa, èske w konn sa w vle? Pale avè m booboo, kisa w vle? M pa vle youn non. M pa vle youn, m gentan ok. M gentan nan patiraj mwen, m gentan nan avèk. Ou ka panse w ok. Ma fanmi. Tande m booboo, ou wè lakay mwen? Èske w ap tande m byen? E pa pase w ap pase pou m ok? M gen pou m pase. E lè w rete? Tande m cheri, m ret anlè an. Se te yon plezi, ok, nou, ok. E sa w prese konsa, ou foolish. M pa prese non, m sòti, m vin fè, m vin fè ti lè m, m vin pran ti lè m, kounye a la w ap pase, ou tonbe kesyone m. Ou bezwen lè? Èske m sesi, èske. E lè w bezwen, ki lè li la? Li ka petèt. M pa bezwen lè revèy. M di w konsa, m bay yon ti lè. Tande m cheri. Don't touch my nipple. Men poukisa w vyolan konsa? Ou vyolan. You touch me forward. Ou vyolan nan janm. You understand me? You know me? Ou vyolan nan janm mwen menm lan cheri. Nan jan m bezwen l lan. Pale avè m, bobo. Genlè, genlè. Tande, men fò w tande m tou, cheri. Genlè imite, w ap imite la. Genlè w ap imite fanm. Ki moun? Ou genlè anvi imite fanm. On masisi ou ye? Pandan m ap ba w bon gou a, m ka rache mòso nan bouch ou, wi. Ou pa konn sa? M ka rache mòso nan bouch ou. M t ap fè manman m soul ou la, baz. Manman w? Bon, m ka pran ni ou ni manman w sou ranse. Ou wè lakay mwen? M fè bon ti manje, bon ti diri, bon ti lazanyan. Bon machann manje ou ye? M pa machann manje cheri. Men m ka machann manje prefere w lan. Il suffit ke depi w vle. Non, pa bezwen ok, m ok. M ap jere may mwen. M toujou, m gentan konnen se ti kapris w ap fè cheri. M konnen w ap vle. Paske, kaka, m di w konsa, tande m. Ki gason ki ka reziste avèk yon bèl grenn nègès konsa? Pale avè m cheri. Èske w ka reziste a sa? Yo pap ka reziste vre, rad sou rad ou di sa. Rad la chire ni devan ni dèyè. Cheri, se pandan m ap vini la m wè w, epi m annik m chire l epi m ka petèt, petèt ou ka met bouch ou ladan. M minè tande frè m. M minè tande frè m. Kòman w minè an? M minè. Sa. Bon men bab nan vizaj ou. Sa, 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 m gentan wè, m gentan wè. Ou genlè panse w ka twonpe vilijans, vilijans, vijilans. Ou pa bezwen kou ak mwen. M konprann sa w vle di a, bay vag. M ou panse w ka twonpe lespri m? M pa gentan wè se yon gason ye. Tande m. Ou ka pale pou pa Sa vle di, oh, m konprann, se premye fwa ou wè yon fanm a la barbe. Enhen, se premye fwa. Tande cheri, ou ka petèt minè, men granmoun nan pa minè. Tande m cheri, pa fè sa. Touche m pou kalòt. Pa la, pa la, ou gon vi, ou vi. Touche m pou doum gaz. Pa fout mwen m fout diw lanmèd. Pa pral vyolan. Masisi. Dadi. Ou pa fè m vin chita la ankò. Sou moun. A bon ale. Men gwosè bagay nan pantalon l. N ap kwaze cheri. N ap kwaze. Mwen k di w sa. Vle ou pa n ap kwaze. Sou mwen ou konn wè moun sou moun konsa. Premye fwa ou wè m m chita, w ap vin koze avè m, gason w ye. Louko! Lokoko! Ap dòmi. Gen lè panse l entèlijan pase m. Dayè m pa ka pa di m te sòti m t al deyò. Oh, patwon an genlè pa pran anpil ladan l non. M pran nan espas menm kote li te pran apre sa. Si an ka ou. M ap tou al kouche. Cheri! Li la poko vini toujou. Ayy! Kou an pase wi. Kou an pase. Loko! Dodo! Nan dòmi w ap rele m la. Bonswa. Pase la. Kot Loko? Loko, an. Gason. Kiyès ki manje nan manje sa? Kiyès ki manje nan manje a? Oh, mwen m pa t la. Lè w vini, lè w vini ou depoze manje a la. Kounye a la, m tèlman wè kòmsi w depoze l pre m, m gentan konnen se pa pou mwen l ye. M tou sòti deyò, m kite Loko la a manje a. M sòti deyò, men Loko la, Loko pa ka plede pou l pa di konsa, m pa t sòti m kite l la a manje a. M pa konnen. E ou Loko? Monchè, si pou verite, misye te soti. Wè, wè, wè m nan bay manti, m al kouche. W ap ret la. W ap ret la. Yo poko fin pale avè l. Prese. Prese. M poko fin di sa m t ap di a. Misye soti, misye kite m la vre. Ok. Mwen menm, m te vin, m te vin, ou konprann sa m di w la, m te vin bezwen yon bagay nan chanm nan, m te vin depi maten nan chanm nan, m pa konnen ki sa k pase. Oh, ou e ou k te avèk manje a? Si m kite w la, li manke yon bagay. Menm si m ta pran nan manje a, tout bagay sa la, se plizyè moun ki manje manje sa wi. M pa, mwen menm pou kò m pa ka manje tout manje sa non. Timoun mwen yo kote m ta manje tout gwosè bagay sa. Ou tande, ou tande? Li di e pa li ki manje tout, sa vle di li toujou konsa e li ki manje. M wè, m pa konnen. Donk e ou k manje manje a? M pa konnen. Kibò sa pou w pa di m manje te pou mwen m ta pral manje ladan l, li sèk pou manje. Bon, si konsa, ou pa t ap janm manje tout sa. On sipozisyon m fè menm si m ta pa si m t ap manje, m pa t ap, ou wè tout anndan manje sa se yon moun ki abitye. Ou pa di gen pen bò isi a ou manje anndan pen an, ou pa wè moun nan sa anndan manje a l manje, ou pa tou wè kiyès ki manje l. Èske ou pa tou, mwen m pa panse manje tout lavi mwen. Bon, pa gen pwoblèm. E pa mwen non. Ok. M ka fè nenpòt sèman. Pa gen pwoblèm. Ou vle fè, ki sèman ou vle m fè? Non, pa gen pwoblèm. Fè Loko sèmante. Loko di se pa ou k pran l, pa vre? Mwen menm moun legliz mwen, m pa konn sèmante mwen. Ok. Loko, èske se ou k manje l? Se yon kesyon m poze. Èske se ou k manje l, Loko? M p ap reponn ankò. Paske m santi nou anvi pyeje m. Non, m ba w premye pawòl kounye a w ap teste m pou wè si m ap chanje langaj, m p ap reponn ankò. Ok. Dodo, èske se ou k manje manje a? Wè, wè, mwen, tèlman m konnen m inosan. Pa gen pwoblèm. Pa bezwen pale. M tèlman konnen m inosan, wè, m chwazi reponn pou m di e pa mwen. Se pa mwen. Alèz. Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Nou mèt rete la, rete la. Hein? Rete kote nou ye a. Ou konn kisa sa ye? A, yon bwat lèt. Alèz. Ou konn kisa sa ye, Loko? A, yon bwat lèt. Bwat lèt. Bwat lèt sa, nou wè son sèl, pa vre? Son sèl bwat lèt li ye, pa gen de, pa gen twa. Sa son sèl moun k ap ka bwè bwat lèt sa. Tankou poukisa? Ou bwè l poukisa? Ok. Se kesyon an sa. Manje sa, sa n ap gade a la, manje a gen pwazon ladan l. Wi. Manje a gen pwazon. E se sèl moun ki manje ladan l la k ap gen aksè, paske m pa vin sou latè pou m fè mò mwen menm. M pa vin sou latè pou m fè mò. Moun ki konnen se li k manje manje a, li mèt vin pran bwat lèt la. E men, si e mwen ki te manje l, ou t ap wè kòmsi lèt la nan men m. Sa vle di se yon fòk pou moun nan bwè lèt la, se li k manje l. Si l vle mouri, li pa bezwen bwè l. Èske m pa ka sot deyò? Non. N ap ret anndan jiskaske m wè efè pwazon m nan. Paske vwazin nan ki te mouri an, kote m al achte l la, yo di se pwazon sa ki te touye l nan 2 minit. Kè m ap fè m mal pou ou. Ou te la, ou te la avè nou byen pwòp. Anben Loko si se ou ki bwè l, se ou ki te manje manje a Loko bwè l. Loko, jis pran lèt la, bwè ti tak ban m enpe. Se ou ki manje manje a. Pa vrèman ret anpil minit non. Talè la l pral kòmanse fè efè, se trip la pral kòmanse derache. Koupe wi. M kòmanse santi yon soulay menm jan a Loko la. E pa mwen k manje l non, m santi l pou li. Wi ant nou tout nan la chwazi. Chwazi pou nou wè kiyès ki pran ant nou de. Oh. Sak pase la? Oh. Pa janm sezi konsa. Eskize wi freo. Sak pase la? Loko. Ou rekonèt li? E mesye sa wi, m t ap esplike w sou plas la. M t ap pale avè w la la. Sa l ap fè la? Men mesye sa, se mari m ki pa la dòmi lakay la. Kòman mari w pa la dòmi? Sa w ap di la? Se de li w t ap pale a? Loko. An e kay moun ou rete la, epi mache, mache kotize jenn fanm nan lari pou w di konsa w gen bèl kay, ou gen sesi, ou gen sela, ou gen sela. Oh, gade eta yon moun. Madanm m pwopoze w. Kòman? Sa nou ye la nou pa nan bagay renmen. E pa bagay renmen k ap pale la. Se yon bagay pwazon ki la y ap pale de bagay pwazon. E pa bagay renmen y ap pale. Fon poze bagay renmen w nan. Afè bagay, ou pa konn gason jèn jan lè y ap koze avèk fanm fò yo bay pawòl. La e bagay pwazon ki la, e bagay lanmò, vi ou lanmò. Sista, e moun sa ou kite lakay ou? Ou pa eksplike madanm sa k pase la. Tout bagay pase, tout bagay pase. Cheri, m fè espre, m vin a manje sa la. M kite l pou m wè kiyès k ap manje tout bagay nou gen nan kay la la. Kounye a la, m sòti, m jwenn yo manje manje a. Kòm se yon sèl bwat lèt m genyen, kounye a la, kòm nou pa vle fè lamò. Kounye a m di moun ki pran bwat lèt, ki pran, ki manje manje a, li gen, ou konnen li gentan pran nan pwazon an. Pou l sove tèt li ak bwat lèt la. E yo m ap tann la pou yo deside kiyès nan yo de a ki pran l. Nou deside non, mesye. Bon, mwen menm. E lè a prèske rive, ou prèske mouri la. Lè pou mouri an prèske rive. Lanmò pa byen rive jiske la. Paske mwen menm, ou konnen m byen. E nèg Jeremi a nèg Jeremi. Ou konnen mwen menm se nèg dèfwa, dèfwa mwen menm bliye. Mwen menm bliye, m pa konnen sa ka rive. M te manje nan manje a, pa oubli m bliye. Mwen menm, m pa vle lanmò. Non, fòk pa gen pa oubli non. Fò sonje byen paske. M ka bliye. Ay tèt mwen pa la, m ka bliye. Pa peyi Amerik ou ye la, on peyi strès. M ka bliye m te manje nan manje, m bliye si m te manje, talè m mouri pou granmesi. Ok, èske men ou santi ou te ka manje? Anben, pa gen pwoblèm, gran bwat, pase m santi. M santi m te ka manje, mwen menm. E ou pa ka bwè ti gout non, se tout pou bwè pou pa mouri, pase m pa vle fè lanmò mwen menm. Ban m pran kouto pou mwen. Anben, kòm m bay verite, apre sa m ap E yon sèl ki gen? Wi, se yon sèl lèt ki gen. M apre sa m ap M te gentan wè e Dodo ki bon moun nan wi. M te gentan wè e Dodo ki bon moun nan. A Dodo n ap ka rete cheri. M te di w sa. A Dodo n ap ka ret nan kay la. Talè lè w mouri pa oubli mwen. Wi, ouvè lèt ou, ouvè lèt ou gason. Ou mete w deyò. Wi, e deyò. A e Dodo n ap kenbe, e Dodo n ap kenbe. Tout foul deyò. Aprè tout, e yon mò n ap kenbe si mwen pa bwè. Oh, yo di e tout pou m bwè. Yo di e tout pou m bwè. Non, ou ka Dodo. Kite l bwè tout ap manje la. Dodo, ou te manje nan manje a? Wi.